m al rankontre avè l, paske sa m ap di l la la, e fas a fas pou m ta esplike l li. E bay, ou konprann, jan nèg yo di l la, blòdè. Antoulèka, m ap bay misye yon bri pou m lokalize l. Ou konn kote l ye. Pwoblèm sa m gen a nèg yo, telefòn nan ap sone yo pa pran. Si te yon fanm yo te depoze l t ap pran. Wi alo Alpha. Ya kote w ye la? Monchè m bezwen w, m bezwen w ijan wi la. Men sa m ap di w la la m pa ka di w li nan telefòn. Wè fò nou ta wè. An ou anba pye bwa devan la? Ebyen pa gen pwoblèm map vin jwenn ou. Ou mèt tann mwen la map vin jwenn ou kounya la. Paske sa map di w la la, sa map esplike w la la li ijan pou mwen e sèl ou k ka jere. Ebyen oke map vin jwenn ou kounya. Pa gen pwoblèm. Ebyen oke. Kot misye la pou m jere bagay yo. M ba w kanpe a, m ba w kanpe a. Talè ou rele m la, epi m di kòman ou rive sou mwen. Monchè, m bezwen w ijan, ijan. Ale la, ale, ou bezwen mwen. Pa m tande, ou bezwen m. Ou konnen sa m pral di w la, se ou k ka jere m. Ou la, ou konnen mwen, m ap ba w zen. Monchè, m konnen w bon nan domèn nan. Ale la. M bezwen yon ti fanm. Ayisyèn ou brezilyèn? M pa ayisyèn menm. Ayisyèn. Tout nèg yo vin isi pou nèg brezilyèn. M pa ka soti Ayiti. Ou konprann? Aqui, ó, olha. Olha. O cara fazendo filme. E sa m pral di w la, e nou kanpe la, ou wè. Wè m te di w lemonn antye rekonèt mwen kòm Gwati sot nan Bòdlo. Non, la Bòdlo, e lemonn antye, monchè. M pa gen di sa, m toujou ap tou pati bay sa. Se yon fason m fè l bèl. Ok. Non, se sa, depi w atis yon kote, menm lè w san atann, wè moun parèt sou w ap mande w foto, bon, gade la, n ap fè afè nou, n ap dyaloge, n ap kontak mande tou. Yon lòt semèn, e paraf m ap bay. Paraf, aton, m pa trankil la. Revwa non mouton. Wè, ann ale. M pa bezwen ayisyèn. Ok, pa gen pwoblèm, e tout nèg yo ye konsa. Bon, ou konn pa yo nan menm yo ye, bon m gen anpil ti zanmi, nou konprann, brezilyen, brezilyèn, taw taw, m ap ba w grenn nan. Bon, okontrè la, e ou t ap ekri m la. E vre? Yeah. Ou gen te nan telefòn nan. Bon, m konn ki m ap ekri avè l. Ou konprann? M ap tou renmen, ou konprann? Non, mwen m pa nan damou. Ou pa damou? Jere m. Ou pa konn ki pase? Jere m m ap jere w. Oh, ok. Se te stil manzè konsa li ye menm. Jere m m ap jere w. Gade yon bagay. Gade yon bagay. Lwil moun. Li ka pase, li ka pase. Mwen ta di moun ki sou kontrè m yo. Monchè, depi se li pa ayisyèn nan. Non men sa w ye la. Ayisyèn ki devan la. E foli blan m genyen frè m. Ou tou sanble a blan, ale nèt. Foli blan. L ap bon pou brezilyen tou ou menm. Monchè, depi w pa ayisyèn frè m. W ap jere. Ou deja la. Sepandan, ou konnen m pa pale pòtigè. Ah bon, pwoblèm dat ou isi, ou pa janm ka di kòman nou ka fè sa. Kounye a la, w ap tradui mwen, lè w vin avè w ap regrèt ou pa w ap tradui mwen, ou konprann? Ah, fasil monchè. Jis w tradui epi baton. Lè konsa, bon li la, bon kote si m ap la frè m. Bon m bri. M ap ba w bri pale. Lè m rive devan m ap sono, m ap vin avè w. M anndan, m anndan. Pa gen pwoblèm. Bonè bonè ou ye papa ok map tann ou. Yo di pi rèd m pral demontre yo. Lè wap jwenn kiyès ki dwèt avw. Bon, m te kite pòt la ouvè, mesye. Ay. Ye, ye, Makawòt! Yo, Alpha! Ye, m rive, m rive! A, m rive, sa m pa mize non, men. Monchè, Byen rapid! Ki t ap prepare talè, monchè? A, mwen se sa, ou pa t prepare bèt sa? Rapid sa! M di w sa, men m gen moun, monchè, nan vil la. Hey, hey, hey! Maravilloso, ne? Ah, m bliye w pa pale lang nan vre. Ay, serye, ay, serye, wè mwen. Ay, ay, ay. Como te falo já, eu falo português, só mais ou menos. Pequenininho, pequenininho. Pequenininho. É. É, esse é o Rafi. Rafi é ali, né? Ali. É. Só de lá. Você ali. Ay, serye. Sorry, sorry. Bon bagay. Yeah, yeah. Tap, tap. Eh, papa kèk men yo rapid vit, man rele moun nan Mexique ba yo klè, konprann, pa gen pwoblèm. Ban m di w. E pa zokiki non. Jazz. 19 an genyen wi. 19 an? Li se depi 17, 18 ou ta alè. Non, monchè. Pwoblèm fizik la, ou konprann? Non, li pa gen bagay. Fizik, plezi pral ba w la afè. Ou si sa? Ou konnen bagay w pa jwe. M ap tradui tout bagay pou ou nèt. Ou konprann? Di l m kontan wè l. Li fala muito fica feliz de você. Wi, di l s on moun konsa m t ap chache. Ele fala mesmo que uma pessoa bonita como você que ele tá buscando. Ok. Sa fè m anpil plezi ke ou mennen l ban mwen la. É prazer para ele que eu trazer você aqui mesmo. Èske l renmen m tou? Ele fala que se você gosta dele, quer ficar com ele, falar mais com ele. Di l ki jan moun, kisa l ye? O que você acha dela? Ele parece brasileiro ou haitiano? Mais ou menos. Ah, tá bom. Kisa l di, kisa l di? Plus ou moins, paske M te di mais ou menos. Alò, yo di plus ou moins, ou sanble avèk blan, yo te di la, men nou ka konprann, paske depi nou nan lari a di yo koulè, nou ka konprann pou, konprann, pou Pa gen pwoblèm, non, pa gen Li ayisyen non, men se ayisyen, ay, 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 wè m ap pale, li pa konprann. Kisa n ap fè la kounya la? Dwat. Dwat, wi. Ou eksplike tout bagay deja, monchè, li relax, konprann? Ok, monchè, n ale. Kay pou ou. Sua casa, né? Aqui é sua casa agora, fica à vontade. Fica de boa, né? É seu amigo agora. Di l tout bagay klè. Ou tande sa deja, monchè, ou konn alèz, konprann, ou lwil la. Li te rele la, li eksplike, li di vin chache l. Tou sou wout la, patwon. Wi, se nèg serye w ye. M santi m antre nève, m pa ka wè. Sa pa ka wè, se pa sa pou li. Non, lè. Lè ap nan, lè ap nan. Mwen tande, mwen tande, mwen tande. Kale, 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 kale. Sa w gen? Ou mèt chita. Kote w prale? Wi, ou pa pale konn ti la. Non, monchè, kontra w fini, papa. Kòman sa? Non, kontra w fini, monchè. E pa tradui t ap ka di. Ou pa ka pale avè l? Oh. Ou di mwen, bon, chak fwa m ap fè yon Ki sa w pral fè la? Ou pa tradui tou? Ou pral tradui sa tou?